Danje, li soutni mwen. Ak men l byen dous, li leve mwen nan limyè, m ap adore, li leve mwen. Li rele mwen. Te repanti. Nan pawòl li ak padon li leve mwen. Danje, li soutni mwen. Konbyen moun k ap di sa aswè a? Leve mwen sot nan nwasè, limyè, m ap adore. Amèn, amèn, amèn. Te pèse fwon, de kloute wi. Pou nou, wi, pou nou, wi. Peche ak padon li leve mwen. Nan danje, li soutni mwen. Li leve mwen. Vin nan limyè. Li leve mwen. M anlè byen wo, jwi yon repo. Mwen pa konnen ak padon li leve mwen. Konbyen moun Senyè a leve la? Li soutni mwen. Ak men l byen dous, sot nan nwasè, vin nan limyè, m ap adore, li leve mwen. Nan tè danje, li leve mwen. Konbyen moun k ap ouvri pòt kè yo la aswè a? Ki pral tande le message de la parole de Dieu. Nan tè danje sa, Senyè a leve w. Amèn, amèn. Nan tè danje sa, Senyè a soutni w. Vin nan limyè. M ap adore, li leve mwen. Wi, li te fè m gras. Konbyen moun ki kwè la? Kris te fè l gras. Senyè a fè w gras. Pou la jodi a, Senyè a fè w anpil gras. Pou la, Senyè a vrèman fè anpil sakrifis pou ou, pou w kapab la, nan tè danje li soutni w. Enhen. Laba, laba. Amèn, amèn. Li soutni. Ki pa t anyen, mwen menm ki pa t anyen, Kris te fè m gras. Pwomès li yo, mwen gen pou m viv. Konbyen moun k ap viv nan pwomès Bondye? Te pran mwen, li soufle lavi l nan mwen, ki pa t anyen. Gras ak padon, li te delivre. Si m ap viv jodi a, se gras a ou. Ou pa kwè sa? Si w ap viv maten an la, si w ap viv aswè a la, se gras Senyè a fè w. Si Senyè a pa t fè w gras, ou pa t ap kapab la. Amèn, amèn. Nou pral leve non Senyè a pli wo. E aswè a, kote ke mesaj sa, se va yon mesaj ki va beni w. Se yon mesaj ki va transfòme lavi w. Se yon mesaj ki va rekonfòte lafwa w an Jezi Kris. E se amou li te gen pou nou ki fè li te vin mouri sou lakwa. Amèn, amèn, amèn. Nan fon lanmè, Kris te pran mwen, li soufle lavi nan mwen ki pa t anyen. Gras ak padon te delivre. Si m ap viv jodi a, se gras a ou, gras a ou. Mwen remèsye ou, mwen ba ou glwa. Gras ak padon. Wi, kenbe m. Se gras a padon nou, Senyè a kenbe nou. Li delivre nou, li ban nou fòs, li ban nou kouraj. Se gras a nou ap viv jounen jodi a ki fè nou kapab la. Se gras a. Alò ou menm si w la maten an, si w la aswè a, se yon gras Senyè a fè w. Kote ke nou prale, nou pral avanse nan pawòl Bondye aswè a, e nou pral di Senyè a mèsi, e nou pral pataje ansanm nan kèlke minit la parole de Dieu. E nou jwenn la parole de Dieu, lecture de la parole de Dieu, nan Jan 11, vèsè premye a 44. Men m te kapab li nan vèsè 38. E sa te fè Jezi pi mal ankò, l al bò kavo a. Se te yon gwòt avèk yon wòch yo te mete devan bouch li. Jezi di yo, Wete wòch la. Mèt, Mat, sè mò a, di konsa, Senyè, li dwe kòmanse santi deja. Sa fè 4 jou depi l nan kavo a. Jezi reponn li, Mwen pa deja di ou, si ou kwè, w a wè pouvwa Bondye. Se konsa, yo wete wòch la. Jezi leve je l anlè nan syèl la, li di, Mèsi, Papa, dèske ou te tande mwen. Mwen menm, mwen konnen ou toujou tande m. Men, se poutèt moun sa yo ki bò kote m lan m ap di ou sa, pou yo sa ka kwè se ou menm ki voye mwen. Lè l fini di pawòl sa yo, li rele byen fò, Laza, sòti deyò! Mò a sòti, de pye l ak de men l yo tou mare ak bann twal, figi l tou vlope nan yon moso twal. Jezi di yo, Demare l non, kite l ale. pawòl Bondye. E nou li pou ou nan Jan chapitre 11, vèsè premye a 44, istwa rakonte nou de Laza, e ki te vrèman yon sèvitè Bondye, ki te vrèman kite zye l kole sou Bondye, e ki te vrèman ap mache ansanm avèk Bondye. E Laza, se te yon nonm ki te vrèman, ki te kwè nan Bondye, se te yon nonm ki te gen anpil lafwa, se te yon nonm ki te vrèman, ki te sensè anvè Bondye. E sa fè m konprann, e aswè a m te kapab chwazi yon sijè pou ou, e wè pa wè, Jezi ap antre Betani. E wè pa wè nan gran fèt la, Jezi ap antre Betani. Nan antre de Jezi a Betani, koze sèt. E sèt rezon pou Jezi antre a Betani. E premyè rezon Jezi dwe antre a Betani, se paske e dosye a nan men Jezi. Wi, aswè a m ta vle di w, dosye a nan men Jezi, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Lòske dosye a nan men Jezi, Jezi responsab. Lòske dosye a li nan men mèt la, li responsab. Aswè a m ta renmen di w, jodi a m ta renmen di w, premye rezon fòk Jezi antre a Betani, paske dosye a nan men Jezi. Konbyen moun jounen jodi a, konbyen moun maten an, konbyen moun aswè a, dosye a nan men Jezi? E erezman, ou menm ki gen dosye w ki nan men Jezi, ou pa bezwen pè, Jezi ap dekrase dosye a kanmenm. E alò, eskize mwen, dosye a nan men Jezi. E lòske dosye a nan men mèt la, e dosye sa, li pa ka pase anba. E m vin di w, jounen jodi a, nan dosye a nan men Jezi, e nou ta pran egzanp, jèn fi Dariyis la, ke dosye a nan men Jezi. Nan antre Jezi a Betani, e pandan ke Jezi sou wout la, jèn fi Dariyis la tonbe malad. Nan Jan 11, vèsè 3, kote e jèn fi Dariyis la bloke Jezi nan antre a Jerizalèm, nan antre a Betani. Lòske Jezi nan pakou a ap antre a Betani, e li rankontre sou wout la jèn fi Dariyis la ki tonbe malad, epi anpil tas kafe ap prepare ki pral gagòte nan vè jèn fi Dariyis la. Alò, lòske dosye a nan men Jezi, lòske dosye a nan men mèt la, li responsab. Alò, jèn fi a, li tonbe, li mouri. Alò, lòske Jezi antre lakay Dariyis, li al wè jèn fi a, lòske lè l gade, l wè jèn fi a, li di, mesye dam, nou mèt ranmase domino nou, nou mèt ranmase kat nou, nou mèt fin, si e te n t ap bwè, nou mèt bwè te al lakay nou, paske jounen jodi a la, dosye a nan men m. Epi, nèg yo ap griyen dan yo, e kote nonm sa jwenn avèk pawòl sa? E alò, apre kèlke minit, Jezi rele jèn fi a, li di li, leve. Jèn fi a leve, byen vivan. Epi, li di Dariyis pran manje ba li. Epi, tout nèg yo rete yo sezi. Nan antre Jezi a Betani, e jèn fi Dariyis la jwenn gerizon. Se pa pou 100 rezon. Se pa pou 100 rezon ki fè gen de ka ki depase lòm, gen de ka ki prezante, lòm pa kapab fè anyen pou ou, men evite Jezi. Lòske ou evite Jezi, tout bagay va mache byen. Lòske ou evite Jezi, tout bagay va pase byen. Paske dosye a nan men Jezi. Lè dosye ou nan men mèt la, m ta vle di ou, dosye a nan men mèt la. Si m te kab di ou, Jezi konn pase dosye sou dosye. Amèn. Jezi pase dosye sou dosye. Ou menm dosye w la te gen dwa la avan. Men Jezi kapab fè w rive an reta. Ou menm gen de bagay ou mande Bondye ki fè ou gen dwa pako jwenn li. Paske Bondye wè degre lafwa w, li wè ou ka rete toujou. Gen de moun ki mande Bondye yon bagay, li jwenn li touswit. Se pa pou 100 rezon non, Bondye gentan wè degre lafwa l. Li wè degre lafwa l, lòske li wè degre lafwa Darius, men l oblije pase kay Darius an premyè. Paske Darius pa ka ret tann. Ou pa bezwen enkyete w frè m, sè m. Si w mande Bondye yon bagay, ou wè w poko jwenn li, se lè a k poko rive. Paske dosye a nan men mèt la. Dosye a nan men Jezi. Benediksyon pou tout moun ke dosye l nan men mèt la. Ou menm ki gen dosye w nan men mèt la. Dosye a asire. Sa l te di w l ap fè pou ou a, l ap fè l pou ou kanmenm. Sa li gen dwa pran tan, men sa ap rive kanmenm. Sa ap fèt kanmenm. Ou pa bezwen enkyete w frè m. Ou twò prese. Dosye a nan men mèt la. E n ap gen pou n wè de rezon oubyen 3, nou p ap fè videyo a tèlman long. E premye rezon m te di w, dosye a nan men Jezi. Frè m, dosye w la nan men mèt la, ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm. Ou pa bezwen ap toumante lespri w pou sa k ap pase nan mond lan. Dosye a nan men mèt la. Paske mèt la responsab. Dosye a nan men l. Lòske dosye w la nan men mèt la, Bondye granmoun, li fè afè l jan l vle, lè l vle. Lè l vle, li fè afè l. Dosye a nan men Jezi. E dezyèm rezon an, se lanmou Jezi pou fanmi Laza. Ki fè fòk li antre a Betani kanmenm. Poutèt lanmou Jezi pou fanmi Laza. Jezi tèlman gen lanmou pou nou, li bay tèt li an sakrifis. Men poutèt lanmou Mat avèk Mari genyen, l ap antre Betani kanmenm. Menm lè yo te prepare pou yo te di w pa pase 2020 an, men avèk Dye nous ferons des exploits, avèk Bondye w ap pase 2020 an kanmenm, w ap wè dèzane. Sa m vin di w aswè a, m vin di w jodi a, dosye w la nan men mèt la. Amèn, amèn. Lanmou Jezi pou fanmi Laza, fòk li antre a Betani. Jan chapitre 3 vèsè 16. Men lòske Jezi gen lanmou, si Jezi pa t gen lanmou pou ou, ou pa t ap la. Se lanmou Bondye gen pou ou ki fè w la jounen jodi a. Lanmou Jezi pou fanmi Laza fè l antre a Betani. Gen de soufrans ou ladan, Jezi p ap kite w, p ap gade sa konsa. Yo pase w nan rizib twòp. Amèn. Yo imilye w twòp. Nan imilyasyon lan, nan dlo k ap koule nan zye w la, dlo k sèvi nouriti pou ou a, Jezi ap di, arete. L ap seche dlo nan zye w. Se vre ou gen lontan w ap soufri. Se vre wout la difisil. Sa fè lontan w ap tann, w ap tann mèt la. Sa fè kèlke jou Mat te ekri Jezi. Li te di frè m lan malad. Mari ekri Jezi, li di frè l la malad. Men, se pa pou san rezon Jezi kite Laza mouri, pou l ka gade degre lafwa Mari e Mat. Benediksyon pou tout moun ki chita nan pye Mèt la. Benediksyon pou tout moun ki kwè Jezi ka debloke yo. Benediksyon pou tout moun ki kwè Jezi ka pase avè yo pi wo. Paske dosye w la nan men Mèt la. Moun dosye w ki dosye ki nan men Mèt la. Pa gen kesyon de zanmitay pral pase dosye anba. Paske Jezi granmoun li fè afè l jan l vle e lè l vle. Se pa pou san rezon. Poutèt lanmou Jezi, lanmou Jezi gen pou lafanmi Laza, l ap antre a Betani kanmenm. Mat, lafwa l te febli. Mat kanpe, li derespekte je Mèt la. Li kanpe, li di, Mèt, li gen 4 jou, li antere, li santi. Kite m vin di w aswè a. Dosye pa konn depase mèt sa tande. Dosye pa konn twòp pou mèt sa. Li pa janm an reta pou mèt la. Li pa janm an reta pou Jezi. Li pa janm an reta. Se pa pou san rezon Jezi moute ti bourik la. Jezi te ka jwenn yon bèl cheval. Li te ka jwenn yon machin, men l pran ti bourik la, li pa twò prese. Ou menm ou pa gen dwa twò prese nan lavi. Lòske w twò prese, ou ka koupe baton twò kout. Jezi ap antre a Betani sou ti bourik. Anpil, anpil gwo chèf yo apre tann festen an, apre te tann Jezi ap vini sou bèl machin vit pafime. Jezi al prete yon ti bourik pou l antre a Betani, a Jerizalèm. Alò, mes bien-aimés, dosye an, lanmou Jezi pou lafanmi Laza, menm lè yo ta chante antèman w ka dyab la, menm lè yo ta selebre antèman w ka dyab la, men avèk Jezi, nou ferons des exploits, n ap pote viktwa kanmenm. N ap pote laviktwa, paske viktwa se pou nou l ye. Yo te di w w ap dòmi, w p ap leve. Jan m wè frè entèl ye a, li entèl pa gen lavi. Men anverite, kite m di w, kite m di w, avèk Jezi, lavi pa fini. Lavi kontinye lòske, frè, doktè di w lavi fini, Jezi di lavi kontinye. Men byeneme, nou bezwen gen yon fèm asirans. E pou yon pwochen videyo, aswè a nou te wè 2 rezon. E nan yon lòt videyo, n ap wè lòt rezon ki koz fòk Jezi antre a Betani pou li kapab e fè mechan yo konnen pa gen ka k ka depase mèt sa. Pa gen ka pou mèt sa, pou mèt la. Pa gen dosye ki ka bloke pou mèt la. Il sent, li santi deja. Jésus dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si w kwè Bondye ka fè l, li l ap fè l. Sa w bezwen an, si w kwè l, Jezi ka fè l. Sa w ap ret tann lan, Jezi ka fè l. Si w kwè, w ap wè la gloire de Dieu. Si w gen lafwa, epidemi sa p ap touye w. L ap pase, li ka pase arebò w, men l p ap ka jwenn ou. Ou bezwen gen yon lafwa. Ou bezwen gen yon lafwa, yon fèm asirans. Men byeneme, e nou te li pou ou nan Jan chapitre 11, w a fè ti rès travay la, vèsè premye a 44, istwa de Laza ki te mouri depi 4 jou epi ki te leve byen vivan an. E m te di ou, e m te devlope pou ou, sijè a m te chwazi pou nou, wè pa wè, Jezi ap antre Betani. Nan antre Jezi a Betani, nou wè de rezon, men m te souliye sèt rezon. Nan yon pwochen videyo, n ap kapab wè lòt rezon yo. Premye rezon an, e dosye a nan men Jezi. Nan antre Jezi a Betani, li jwenn nou te rankontre pandan ke Jezi sou wout la, sè Laza te ekri mèt la, men mèt la te pran tan pou l te vini. E lòske l pran tan pou l te vini, lòske se pou l te kapab gade nan ki degre lafwa Mat ansanm avèk Mari. E nan antre Jezi a Jerizalèm, a Betani, e nou te wè jèn fi Daris la te patisipe nan benediksyon an. E jèn fi Daris la te tonbe mouri, e ki te vrèman bèl tas kafe, ke yo t ap banboche, mèt la parèt, li di, fèmen tout banbòch! Fèmen tout banbòch! Mwen responsab dosye sa. Dosye sa pa sou kont Darius, li sou kont mwen. Li rele jèn fi a, leve! E jèn fi a leve, li te di, pran manje, ba li. Ou menm jounen jodi a, m pa konnen, m pa konnen nan ki sitiyasyon w ye, m pa konn ki soufrans w ap andire, men m swete w pran kouraj, ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab vizite w, ke Bondye kapab pwoteje w, ke Bondye kapab gade w, ke Bondye kapab kondwi w, li kapab fè w gras, li kapab avanse ansanm avèk ou, li kapab mennen w nan lavi ki p ap janm fini an. Lòske Mat kanpe devan mèt lan, li di mèt li santi deja, men kite m di w, dosye a nan men mèt la. Anyen pa konn gate pou mèt la. Paske si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Ankò, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si w kwè, w ap wè la glwa de Dieu, tande.